87. Yeah, Dezakò e mizik. Yeah, Dason original. Haitian Southern niggas. Kwè nan tèt ou. Yeah. Kwè nan tèt ou. Yeah, pwoblèm mande bon analiz menm si w pa analòg. Men sa w ap fè se mete men menm si w ka al lanmò. Pa ezite mande aksè depi w parèt ak lòd. W ap jwenn rezilta pozitif ni l pa parèt ak kòd. Pa gen pi bon move bagay ke vanjans. Youn nan pi move eksperyans se tante chans. Pou fouye zo nan kalalou, met bon sans. E pou konbat tout trajedi nan ou met konfyans. Ou ka soti ak tout pwofi men fò w ka konsantre. Lè echèk kenbe toupizi w se bat pou an sante. Pa bliye chimen reyisit se pa pè afwonte. Lè w fin fè rankont ak siksè mizè w pral rakonte. Esansyèl si w vle pwogrese se pa pè viktim. Ou dwe konsidere efò pa lè w nan bitim. Mantalite m ap fè m vin gran paske m gon big dream. M kwè nan rap mwen fè kout tèt e kout big dream. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? E Freslen nan kay la. Nou pote de bèl bagay pou nou. E nou gen atis nou ansanm avèk nou ki se Rosemond Monjou. E atis lan, sa k ap fèt menn? Atis lan nan non Granmèt la, n ap lite, n ap travay, m ase byen. Bon, kisa ou pot pou pèp la menm? Chè, sa n pot pou pèp la aswè a, nou pote pou tout atis yo nèt, espesyalman pou jenès peyi nou an. Atis nou yo lè y ap ekri, nou vle yo fè, mete yon ti touch nan sa y ap ekri an pou nou silvouplè. Bon, sa yon vrèman bèl ide ou vini avèk li. E mwen kwè ke ou te pataje ide sa ansanm avèk mwen. M wè l vrèman enpòtan pou nou fè mesaj lan pase. E mwen panse ke yo ap pral tande nou. E yo pral tande mesaj la. Mwen panse l ap vrèman enpòtan pou yo. Bon, avan e nou kontinye, m panse ou gen chanèl YouTube, m ta konseye w pou di, pou w prezante chanèl ou a. Pèp ayisyen e lemond antye, m panse nou konn sa ki bon, nou konn sa ki pa bon tou. So, chanèl YouTube mwen se Monjou 509 li ye. Monjou 509, depi w klike Monjou 509, m ap parèt devan w klè, ok? M panse silvouplè fè sa pou mwen, abòne pou mwen silvouplè. Egzakteman. Bon, ann rive nan pwen prensipal la. E kisa ki pèmèt ou vini avèk ide sa a e avèk de konsèy ou pral bay atis yo? Bon, men sa ki pase. Paske nou gon jenès k ap, jenès la toutèlman, totalman debwate. E gen anpil mizik atis yo lage nan lari an tou. Sa koz jenès lan tèt anba. Atis yo silvouplè lè n ap ekri, mezanmi malgre nou bezwen fè it vre, nou bezwen fè it vre, nou bezwen fè lajan vre. Men mezanmi lè n ap ekri mezanmi ann met yon ti touch tou piti ok. Ann evite de pwopo anndan mizik yo mezanmi. Espesyalman DJ yo. DJ yo lè n ap woule mezanmi ann fè yon ti, ann met yon ti touch tou piti silvouplè. Paske l pa bon pou jenès lan ditou. Ok l pa bon pou jenès lan ditou. E jenès lan menm se nan sa l pran plezi li. Men se pa tout. Se pa tout l oblije, gen te oblije pran plezi nan boutèy kleren nan mizik sa yo tou. Mezanmi ann fè respè nou, ann kenbe atis lan, ann kenbe atis lan, ann pa vann de move imaj. Bon, egzakteman sa w di an vrèman enpòtan. E gen anpil atis yo dèfè it sèlman, le pli souvan yo toujou kenbe agiman sa, yo di e tenten pou yo lage, de vye pawòl ki pap bon pou sosyete an, e lè yo lage l pèp la pral aplodi, li pral fè it. Bon, m pa wè sa li vrèman bon pou sosyete non, paske ou pa ka konwonpi sosyete a konsa, ou konprann. Paske de nos jours nou wè timoun yo vrèman debòde e de mo y ap repete sou granmoun, ou konprann, sa pa fè sans, ou konprann, de mizik tou. e yo pral repete devan granmoun, sa pa fè sans, ou konprann? M kapab di respè an, li vrèman, vrèman konte, ou konprann? Sa se si nou pral di, epi lè, imajine w, lè yon timoun ap fèt, ap aprann pale, gen anpil de pawòl li pral tande nan mizik, m kapab di li pral kapte yo, lè sa pral timoun yo pral fredone, ou konprann, pou yo kapab aprann chante an, epi yo ap aprann, nan mezi y ap aprann, y ap tande mizik lan tout tan, sa ap vin gate mantal yo, ou konprann. Monchè, te gon atis ayisyen ki te di yon bagay, li te di m toutotan li t ap fè sosyal li pa t janm jwenn yon, li pa t janm jwenn bravo. Men kou l antre nan di betiz se lè a l jwenn bravo. Se vre ou jwenn bravo, men devan moun pou jwenn li an. Ou jwenn li devan moun pou jwenn li an, devan, bon, bon m pa wè ki non m te ka bay moun sa yo. Ou jwenn li devan moun pou jwenn li an. Men atis ayisyen yo, silvouplè, Ann jere jenès peyi nou an. Paske pa gen jenès ankò. San atis yo pa gen jenès. Se nou menm ki pou mete bèl pawòl nan bouch jenès yo. Bon si n pa mete kote y ap jwenn? De nos jours, jenès nou an pa li ankò. Gen anpil bagay ke yo pa fè ankò. Yo jis pran plezi nan nou menm sèlman. Pandan y ap pran plezi nan nou menm lan, ann pote de bèl mesaj pou yo. Bon sa w di atis li vrèman enpòtan paske fò atis yo panse pi wo ou konprann e nou pa ka panse pou lajan sèlman fò nou panse pou non nou gen de bòn konduit ou konprann si nou panse nenpòt bagay e pou nou di n ap fè pou nou n ap fè lajan sèlman li pap bon ou konprann paske fò nou ede jenès la paske si nou pa ede jenès la nou kapab di peyi nou ap kraze mond la ap kraze ou konprann. Monchè, pwoblèm ke m genyen, se paske m wè jenès peyi nou an, yo bay tout atis yo, yo bay atis peyi an tout valè yo, yo ba yo tout tan yo tou. Men pandan yo ba nou tout tan nou, mezanmi, pote yon bagay demen si Dye ve ki pou nouri nanm jenès lan. Ok, pote yon bagay ki pou nouri, nou menm DJ yo tou, bon m apiye sou DJ yo, nou menm DJ yo mezanmi, lè n ap woule gen de mizik, nou pa dwe woule silvouplè. Silvouplè, ann jere pitit, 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 de jenerasyon an jenerasyon, ann jere yo. Si n pa jere yo, pa gen moun ki pral jere l pou nou. Nou pa ka la sèlman pou nou pote de kritik, ann aprè se menm nou menm k ap pote de kritik pou yo. Sa k kraze jenès la se nou menm. Mezanmi, ann fè respè nou. Jis pou sa pa rive pi lwen. Bon sa w di an vrèman atis fò atis yo panse anpil pou yo kapab jere pwoblèm sa paske se nou tout ki pou mete ansanm ni atis de kap fè mizik ni atis kap monte feyton konprann de tout sa wap fè nan sosyete an depi pèp la pral swiv ou nou dwe panse avan. Avan nou fèl, ou konprann, nou dwe gade tout sa ki ka tounen yon echèk pou sosyete a, pou nou pa fèl, ou konprann. Si ministè de la kilti tap fè travay li, m pa kwè gen anpil atis ki ta sipoze anba kòd. Franchman gen anpil atis ki ta sipoze anba kòd. Men atis yo anpil atis ki pa konn sa, pa konn sa. Toutotan peyi w ap mal mache, lè sa w ap jwenn plis pawòl pou fè mizik. Mezanmi, ann gen pitye pou jenès peyi nou an non. Ann gen pitye pou jenès peyi nou an. Menm jan m renmen nou antanke atis peyi m nan, nou renmen jenès lan tou. Egzakteman. Bon, yon bagay ki trè enpòtan, lè n ap panse, se pa tout panse pou nou fap pou nou lage l sou papye epi pou nou al lage l nan sosyete. Lè nou, m pa gen pwoblèm, lè nou panse nou ka note l. Men, n al fè yon ti imajinasyon di, èske sa pral bon pou sosyete nou an? Èske l pap bon? Ou konprann? Si nou pa fè sa, nou kapab di l ap vrèman, vrèman, vrèman tounen yon echèk pou sosyete nou. Paske sosyete nou an bezwen sa ki bon, ou konprann? Monchè, anndan sosyete nou an, sosyete nou an malad anpil. M tap di gen anpil moun ki malad wi monchè sosyete a malad sosyete a pran kou anpil espesyalman jenès lan espesyalman jenès peyi nou an. Monchè nou pran anpil kou. E sa ban m anpil pwoblèm. Lè m wè yon jèn parèy mwen pran tout plezi l nan boutèy kleren e ap di dè pwopo. Mezanmi, atis yo, ann pwoteje jenès peyi nou an. Demen si Dye vle, pou ka ranplase Jovenel Moïse, pou ka ranplase nenpòt moun nan sosyete an. Mezanmi, ann kwè nan tèt nou. Egzakteman, sa w di an vrèman vrèman enpòtan atis la. E m panse ke nou bay anpil detay. Sa sèlman nou tande epi nou aplike sa sa nou di yo, ou konprann? Paske se nan avantaj sosyete nou an nou ye. Si nou pa amelyore bagay la, lè sa, lè sa nou pral wè sosyete nou an pral kraze, ou konprann? L ap vrèman vrèman nan dezavantaj pou sosyete nou an. Bon atis lan lè a ap rive la, ebyen nou pral lage e n ap fè w raple chanèl ou an pou moun yo al abòne epi pou yo al like epi pou l pataje kèk bagay ki sou chanèl la. Chanèl pa m lan se Monjou 509, m panse gen anpil moun ki konnen li. E envite zanmi w, fanmi w abòne, anpil love, m renmen nou anpil. Bon pou mwen menm m pa bezwen pale de chanèl mwen paske se sou li map gade videyo sa la. Sa sèlman mwen gen paj Facebook mwen ki se preslinlepenseur pwen kòm nale abòne epi like epi pataje. YouTube lan mwen konnen nap fè menm bagay la sou li chanèl YouTube mwen nap abòne pataje epi. Epi pataje tout bagay yo. Mèsi anpil. E mwen panse ke nap panse pou nou pote anpil lòt bagay pou nou. Dakò. Mèsi. Yon dènye mo ou te genyen? Monchè, dènye.